Se jan m di w la, Christoo, dakò? M vle pou m gen yon bèl relasyon ansanm avè w. E se si m ap fè tout sa k depan de mwen pou m ba w tout tan m pou n ganye relasyon an. E w konnen ke moun lakay w deja bay pwoblèm menm. M vle gen relasyon ansanm avè w menm. Sondy, ou kwè w renmen m vre? Baby, m renmen w. Ou kwè w ap gen tan pou mwen vre? Paske ou pa gen tan, Sondy. Christoo, jete pwomè. Oh, Sondy, kòman pou m jete pwomè a? Bon, pwomè se frè m li ye pou m jete l pou ou? Si w wè sa ou menm ki p ap ka la, pou m jete pwomè a, ala nèg pèmèt mesye pou m jete pwomè a. Christoo, Christoo!